E zanmi sa gon pwoblèm la, m bezwen gade avèk animatè rapidman kòman m ka jwenn yon solisyon. E mwen k mande ti pwolongasyon an pou mesye yo pa fè dezòd. Zanmi, rapidman, ou pral pati, w al dòmi a yon fi, fi a al a tout paspò. Wi, m t ap vwayaje maten an. M te gen vòl 8 è 45. Nan ki konpayi w t ap vwayaje la? JetBlue. JetBlue? JetBlue, JetBlue. Kote w jwenn fi sa a? Bon, m te gen 2 zan a Stéphanie. M t ap vwayaje, wi. Stéphanie ki tout non li? Stéphanie Joseph. Sa se fi l, wi. Stéphanie Jules. Wi. Koulye a la, m te rele l, m te di l m ap sòti. Koulye a, m te di l li mèt vin dòmi avè m Taba. Li te vin dòmi avè m nan otèl la. Maten an l leve bonè. M di l vin benyen ansanm avè m, li di non, mèt ale. Pandan m al benyen nan douch la, m te kite malèt la ouvè. Lè m vini, li wote anvlòp la ale ak tout pyès ki te ladan. Apre sa, m te gen yon 2500 dola ladan, m t ap ba l 500 dola ladan. Li pran l, li tou al ansanm avè l. Kòm li pran l, ou tou t ap ba li? Pito l te pran kòb la, li te kite pyès yo pou mwen. Alò, lè w di pyès la, paspò w? Paspò m, tikè m, tout bagay sa yo ladan. E nou pwogram Biden ou ta prale oubyen ou te gen viza? Biden. Biden, wi. Wi. Mennaj ou l te ye pandan 2 zan, wi? 2 zan. Ou te gen pwoblèm avè l? M pa t gen pwoblèm avè l, non. Bon, Stéphanie chanje. Li konnen m gon ti zanmi m Kanada, li di e li menm ki voye antre, m di l non, moun Kanada pa ka fè l pou Etazini. On jalouzi k rive jiske la. Jalouzi k rive jiske la. Koulye a. Ou pa pridan tou non, patwon. Ou pa pridan ditou non. Depi lè m ap deplase a, moun lakay mwen di piga m al dòmi nan otèl la. Nan ki otèl ou te dòmi la? La Family. Family Hotel, wi, moun Family nan Taba. Sekirite a di lè li wè l pase a yon anvlòp nan men l epi. An li pote 2500 dola ameriken ale, li pote anvlòp la ale a tout tikè. Kòb la pa ban m pwoblèm, pito l te pran. Kòman, otorizasyon travel? Otorizasyon pou travel autorisation. La avè l, wi. La la avè l. Men sa n ap fè. Stéphanie, si w ap tande la. Stéphanie, li pa bon sa w fè a. Kite, kite, pou mwen fè misye gras la pou nou. Mwen telefòn li. M gen telefòn li. Ou pa rele l? Ban m nimewo telefòn li. An nou rele Stéphanie. Se pa posib. Ki bagay sa? Si w bay jalouzi ke w panse se fanm ki rantre nèg la ou pou Misye pa pridan tou. Non, ou pa ka kouri di sa. Si se mennaj li ye. Si se yon lòt fanm, talè, talè. Non, m te ka konprann pa pridan talè. Non, sa ka rive. Nou pa ba li yon nòt, nou pa ba li yon nòt pou lòt moun. Non, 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 nou pa ba li. Gade, pran l. Ann nou eseye gade kòman n ka. Nou pa blame pèsòn la. A, li te dwe vann nimewo mennaj li dirèkteman. Non, èske se yon, talè, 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 bon m poze l kesyon an. Èske se yon fi Bon mennaj. Ou gen rapò avè l depi 2 zan oubyen se mennaj ou menm? Mennaj la enplike sa l enplike a. Bon, bon mennaj mwen an aktyèlman e Kanada l ye. Men koze. Epi. Ou nan bòl grès ou. Sa va nou la a pale papa. Non, nou pa nan grès, nou pa nan grès pou misye la. Ti John koupe sa. Ou kwè se li menm? Li menm. Men mwen wè gen yon lòt non sou li. Wi non sa m met sou li. Stéphanie souple si w ap tande nou. Stéphanie Joseph. Stéphanie Joseph si w ap tande nou e fè yon jan pou zanmi an pèmèt li pati. Pèmèt li pati e bon li mèt pran kòb la. Kòb la pa banm pwoblèm non. Stéphanie kote anvlòp la nan radyo a kilè vòl la? 8 è 45 vòl la. Non, pèdi vòl la pa pwoblèm. Li ta pral ansanm avèm non, li ta pral demen maten. Petèt nou gon lòt vòl, nou ka toujou jwenn yon mwayen nou te ka fè misye ale. Ti telefòn nan genlè pa fò misye jwenn paspò. Stéphanie genlè fèmen telefòn. Kote Stéphanie rete? Petyonvil. Kay matant li, la kay matant li abite. M al kay matant li, matant li di l te gen pou l al Sendomeng. Kèlke jou l pa la. Koulye a m pa gentan vle pou l te ale a paspò a. Okenn paspò nan peyi sa a. Èske w te pwomèt Stéphanie yon bagay ke oswa maryaj oubyen lajan? M te mete. Se pa li menm. M gen foto l la. Bon, m gade foto l. Stéphanie souple, Stéphanie, nou mande w gras pou zanmi an. Kòman w rele ankò? Peterson Théophin. Peterson Théophin, nou mande w gras pou zanmi an. E Karayib mande w gras sa pou li. Yè swa w dòmi avè manzè, nou te fè seksyèl. Bon, ou konnen. Non, nou te fè. Ou te satisfè l. Ou te satisfè l. Ou gen dwa se yon desepsyon. M te gen Leo Messi m tout bagay. Bèl timoun wi mesye. Li pa twò mechan non. Stéphanie souple, Karayib rete disponib. Si w vle, si w gen nimewo yonn nan nou la oubyen mande kote paspò a ye a n ap vin pran l. Oubyen si w vle depoze l yon kote pou nou n ap byen kontan. Pèmèt zanmi an pati. Wi, Stéphanie, e ou, konbyen jou gen depi w otorize pou vwayaje la? Ki dat limit ou te gen pou te pati? Mwen menm jodi a. Non, dat limit la, lè w otorize, ou otorize pou 90 jou. Wi, 90 jou. Konbyen jou gen depi ou otorize? M pa kontwole konbyen jou non. Ay, nan tout jan w ka nan pwoblèm, wi, patwon. Stéphanie, souple. Kouzin Men nou nan men w, wi. Se sa. Stéphanie, tout kominote maskilin nan nèt, wi. E leve de bwa l devan w la, wi, frè.